bonjou, bonswa e tout moun ki sou chanèl la. E jodi a nou prezan wi pou nou pote yon nouvo jwè pou ou apre ke nou te vin prezante Vinicius Junior. Sa depan de lè ou pral gad videyo sa, pa bliye e chak fwa ke ou gad videyo yo, ou ka toujou abòne epi e toujou mande jwè ke wap gen bezwen epi nou menm nou pap pè pou nou vin prezante jwè sa pou ou. Jodi a nou vin prezante yon bèl jwè de foutbòl, yon jèn espwa ke anpil moun e wè misye ane dènyè e anpil moun renmen misye tou. E jwè sa a, misye ki rele Ansoumane Fati. E aktyèl nan ekip aktyèl misye ap jwe se FC Barcelone. Misye pote nimewo 22. Non misye ki se Ansoumane Vieira Fati. E nasyonalite misye ki se Bissau Guinéen. Misye pran nasyonalite espòtiv li espanyòl depi 2019. E Ansoumane Fati fèt 31 oktòb 2002, misye gen 18 an. Misye fèt a Bissau, an Gine Bissau. Tay misye se 1 mèt 78 e misye jwe e n atakan. Pye fò li se dwa. E lè misye te timoun, pakou jinyò li, li te jwe ant 2009 a 2010, li te jwe nan Lleida nan ant 2010 a 2012, li te jwe nan FC Séville de 2012 a 2020 nan FC Barcelone. E li kòmanse nan FC Barcelone depi 2019, misye jwe 43 match an total pou 13 gòl. E misye jwe nan ekip seleksyon nasyonal Espay Espwa an 2019, li te jwe 2 match, epi li jwe nan gwo seleksyon an 2020, e li jwe 4 match, li make yon gòl. E ann ale pou n prezante misye ba ou rapid vit, Ansoumane Fati, e vrè non li ki se Ansoumane Vieira Fati, misye fèt 31 oktòb 2002 a Bissau, an Gine Bissau. Misye se yon foutbolè entènasyonal espanyòl k ap evolye nan pòs atakan. Depi 2019, li posede doub nasyonalite ki se Ispano Bissau Gineyen. Nou prale nan jenès e fòmasyon misye. Ansu Fati rive an Espay a laj de 6 an e nan Sierra Sud de Séville. Papa li te konn jwe foutbòl nan dezyèm divizyon pòtigè, pi nan Lleida a Séville, klèb kote Ansoumane Fati li fè debi li, se nan klèb sa papa l te konn jwe. E gran frè Ansoumane Fati a ki rele Brahima Fati, misye jwe egalman nan seksyon jenès FC Barcelone nan. Apre yon sezon nan CDF Lleida, li t ap evolye nan FC Séville de 2010 a 2012, dizon, li te gen 10 an lè sa a. Li te repere pa Barcelone ki te angaje l an 2012 nan sant fòmasyon li an ki se La Masia. An 2015, li sibi yon doub frakti nan tibya pewone li pandan l t ap jwe kont ekip jenès espanyòl Barcelone nan, sa ki te elwanye yon nèg tankou Fati de tèren pandan 10 mwa. E misye kòmanse nan Barcelone nan sezon 2018-2019, li te jwe nan kategori U19 e pandan li te gen 17 an nan Youth League pandan li te make 4 gòl an 9 match. Nan preparasyon sezon 2019-2020, li antrene avèk dezyèm ekip FC Barcelone nan, kote yo te prevwa pou yo te fè l jwe an jiyè. Li pwolonje kontra li jiskan jen 2022, kote kloz liberatwa li yo fikse l a 100 milyon ewo, alaswit de blesi de Lionel Messi e Luis Suarez e Ousmane Dembélé. Antrenè Ernesto Valverde li entegre Ansoumane Fati nan ekip premyè a. Se sa e lè sa a yo ta pral wè misye nan gran zye piblik la. 31, se te 31 out 2019 fas a Osasuna, pandan l te antre nan dezyèm peryòd li te make yon gòl. Li te devni pi jèn bitè nan istwa Barcelone e nan chanpyona Espay la a 16 an, 10 mwa e 4 jou. E nan menm okazyon sa a, li te vin devni twazyèm meyè jèn jwè nan istwa chanpyona Espay la. 14 septanm 2019, li devni pi jèn bitè nan istwa Camp Nou an, 16 an, 10 mwa e 18 jou. Pi jèn titilè ki dispite yon match nan Camp Nou an avèk Barcelone, e l te pi jèn jwè ki make e l delivre yon pas desiziv nan menm match depi kreyasyon Liga a, e nan viktwa 5 a 2 kont Valence. 17 septanm 2019, nan okazyon rankont kont Borussia Dortmund, li devni pi jèn jwè nan istwa Barcelone ki dispite yon match nan Lig dè Chanpyon an, 16 an, 10 mwa e 21 jou. Li konnen premyè defèt li avèk Barcelone wikenn swivan an kont Grenade 2 gòl a 0, aprè l te antre an kou de je a la mitan, li te ranplase Junior Firpo. 2 jou pli ta kont Villarreal, li te antre nan jwèt a la 80 tièm minit e nan espas de 10 minit li reyisi pou l montre yon lòt fwa tout kalite li, tout foug li e vista li o zye de socios Barcelone yo e yo te aplodi l a chak touch de bal misye. 4 desanm 2019, li te renouvle kontra li avèk Barcelone jiskan 2022, avèk 2 sezon siplemantè an opsyon. Kloz de depa li yo te leve l a 160, sot nan 370 milyon ewo, li te pase a 400 milyon ewo nan pasaj ofisyèl li nan ekip premye a. 10 desanm 2019, li devni pi jèn bitè nan istwa Lig dè Chanpyon an a laj de 17 an e 40 jou, li te make gòl viktwa fas avèk Inter de Milan, Barcelone te bat 2 a 1. 18 desanm, li devni dezyèm jwè ki pi jèn nan istwa Barcelone ki jwe Clasico fas Real Madrid nan yon match ki te fini 0 a 0. 2 fevriye 2020, li devni pi jèn jwè nan istwa ki enskri yon double nan Liga a, a 17 an e 94 jou, nan viktwa 2 a 1 fas avèk Levante. Le 8 me 2020, li enkli nan top 50 meyè jèn jwè nan nivo mondyal pa sit espesyalize Football Talent Scout. Li te fini nan uityèm plas la. 23 septanm 2020, li pwolonje kontra li avèk Barcelone jiskan 2024 e li entegre ofisyèlman ekip premyè a, kote l pote dezòmè nimewo 22, e kloz de depa li fikse a 400 milyon ewo. 27 septanm 2020, Fati make yon double nan Liga a, nan viktwa Barcelone kont Villarreal 4 gòl a 0, li pwovoke menm yon penalite transfòme pa Lionel Messi. Otè de 3 bi an septanm, Fati, li te nome jwè di mwa. Li te blese 7 novanm kont Betis e li pral absan anviwon 4 mwa aprè l te opere avèk siksè nan blesi li nan menisk. Nan ekip nasyonal la, nan eklozyon li nan debi sezon 2019, 2020 avèk Barcelone, Federasyon Espanyòl de Foutbòl la swete seleksyone Ansu Fati nan ekip yo a pou yo kapab fè l jwe U17 kote l ta pral patisipe nan Koup di Mond de foutbòl dè mwen de 20 tan U17 o 2019 o Brezil. E papa li ki te abite depi pli de 10 an ann Espay, li pwosede natiralizasyon e li pa t poze okenn pwoblèm. Ansu Fati posede deja nasyonalite Bisawo-Gineyen e li konble li kòm Gine Biso, li se yonn nan ansyèn koloni, e nou konnen Biso ki se yonn nan ansyèn koloni pòtigè, e Fati te kapab jwe tou pou Pòtigal de Cristiano Ronaldo. Le 20 septanm 2019, li konseye e Konsèy Minis Espanyòl ofisyalize natiralizasyon jwè a, misye kapab jwe dezòmè avèk seleksyon espanyòl la. E le 11 oktòb 2019, li konvoke pou premye fwa pa Luis Enrique e pa Luis de la Fuente avèk ekip U20 espanyòl la. Li te ranplase koyekipyè li nan Barcelone Carles Perez ki te blese nan kad kalifikasyon Ewo Espwa. Li debite 15 oktòb kont Montenegro, li te ranplase a la 87èm minit de je Marc Cucurella. Seleksyonè Luis Enrique te konvoke l pou premyè fwa nan ekip Espay A 20 out 2020 an vi de yon doub konfwontasyon kont Almay e Ikrèn an septanm, kote pou Lig dè Nasyon UEFA 2020-2021 an. Ansu Fati li onore premye seleksyon li, se te 3 septanm 2020 fas avèk Almay. Li antre an je e a la plas de Jesus Navas nan rankont ki tèmine yon match nil, yon gòl patou. 6 septanm 2020 li make nan 32èm minit nan match Espay-Ikrèn, li devni a 17 an e 311 jou pi jèn bitè nan istwa Woya yo ki se Espay, li te bat rekò ke Juan Erraskin ki te fèt depi 1925. E vi prive Ansu Mane Fati e frè Ansu Fati yo egalman foutbolè. Brahima, ki gran frè li, li sou kontra avèk Barcelone, e Barcelone prete l nan yon klèb ki rele Calahorra. Miguel ki se ti frè misye a, li aktyèlman nan lekòl foutbòl Barcelone. Papa misye ki rele Bory Fati, li se yon ansyen foutbolè ki aprè imigrasyon o Pòtigal, e misye te jwe nan diferan klèb. Aprè l te wè ke vil Marinaleda a, akote de Séville yo t ap ofri travay avèk imigran yo, li te enstale l e l te twouve yon anplwa de chofè. Li enstale answit a Llera, kote Ansoumane Fati l te pase tout anfans li la nan foutbòl CDF Llera a, pi l te al nan Séville, li te vin devni ajan pitit gason li yo, papa misye. Avèk Barcelone, Fati, nou prale pou n di w, nou prale avèk sa Fati pran nan jwèt la, n ap pale de distenksyon misye, avèk FC Barcelone, e Fati li te vis chanpyon d'Espagne an 2020. Ann ale pou distenksyon pèsonèl li, sou plan pèsonèl Fati nome nan Golden Boy an 2019, nan mwa desanm 2019 li devni pi jèn jwè e pi jèn bitè nan istwa Lig dè Chanpyon, 17 an e 40 jou, Fati resevwa rekonpans jwè de mwa nan Liga an septanm 2020. E Fati gras avèk reyalizasyon li kont Ikrèn an septanm 2020, Li devni pi jèn bitè nan istwa ekip Despay la a 17 an e 311 jou. 10 desanm 2019, li devni pi jèn bitè nan istwa Lig dè Chanpyon an de UEFA a sèlman 17 an e 40 jou. 6 septanm 2020, li devni pi jèn bitè nan ekip Espay la a laj de 17 an e 311 jou. 24 oktòb, li devni pi jèn bitè nan Klasiko Real Barcelone e misye te vin devni pi jèn bitè nan Klasiko Real Barcelone. E vwala, se la wi nou mete fen avèk.